Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Brèf, jodi a Kenny Produit antre lakay ou, li vini avèk yon nouvo tutoriel pou ou, yon tutoriel kap pèmèt ou li mesaj a pe enpòt moun voye ba ou san ke moun sa pa konnen. E deja si w renmen ide a, nap di ou abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou pa rate youn nan pi bèl videyo ke nap lage yo. E nap di w tou si ou nouvo sou chanèl sa, abòne e pataje videyo sa pou l ka rive jwenn plis moun. Nap voye yon gran bout salitasyon avèk moun sa yo ki toujou kòmante anba videyo ke nou lage yo. E Romulus Williamson, Jean Baptiste Sweet Tom Desgranges, Guerrier Marie-Flore, Fashion Infinity Store, Fanny 4, e André Darius. Se moun sa yo ki te kòmante anba dènye videyo ke n te lage yo. E kounya nou pral pase nan sijè prensipal videyo a. Ok, kounya nou pral antre nan manman koze a. W ap monte sou Play Store, w ap parèt nan ba de rechèch la, epi w ap make offline for WhatsApp chat. Epi kounya la, n ap klike sou li. Kòm mwen m te deja enstale l, lè w fin enstale l, w ap klike sou ouvri. La, n ap tann li ouvri. Epi la, n ap klike la. Epi la, n ap klike sou OK. Epi la, n ap klike sou offline chat last seen. Epi la, n ap fè let's do this. Epi n ap fè otorize, otorize. Lè n fin otorize aplikasyon an, kounya la, nou pral sòti. Kounya tout mesaj ke yo ekri n sou WhatsApp la parèt nan aplikasyon an la. Kounya n ap sòti. N ap moute sou WhatsApp. Kounya la, lè ke nou fin moute sou WhatsApp, e tout moun ki vin ekri nou, w ap wè mesaj yo parèt sou aplikasyon an. Epi la, kounya kisa ke n ap fè? E nou wè Kenny di nou salut. Epi kounya la, n ap sòti, nou pral sou aplikasyon an. Epi lè ke nou moute sou aplikasyon an la, epi nou pral wè e salut Kenny an parèt anlè a. N ap pase anons lan. Ok, wè Kenny di nou salut. Kounya kisa ke n ap fè? N ap li mesaj la. Epi kounya n ap klike sou mesaj la. Lè ke nou fin klike sou mesaj la, l ap parèt konsa. N ap klike sou OK, epi n ap fè OK, I understand. Kounya la, nou wè nou li mesaj Kenny te voye ba nou an. Epi lè ke nou moute sou WhatsApp, n ap wè mesaj la poko li. Kounya la, nou pral moute sou WhatsApp. Wè, men ni. Kenny pa konn si nou li mesaj la. E si n vle, nou ka fè Kenny repons sou aplikasyon an. E anplis, mesaj ou voye a ap moute sou WhatsApp nòmalman. E sa k pi bèl nan aplikasyon an, ou ka siprime tout mesaj ou te ekri sou WhatsApp yo. Epi lè ke ou moute sou aplikasyon an, ou jwenn mesaj sa yo ankò. Ebyen, n ap di w se videyo sa ke nou te pot pou ou. Si ou te deja renmen ide sa, n ap di ou abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou pa rate youn nan pi bèl videyo ke n ap vini yo. N ap kwaze nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa.